Pouki se menm yo menm te konn ede kounya k ap fè nou soufri, k ap fè n soufri. Gade fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann, fon ti tann. Fè yon ti tann paske atis la vin pale avè w. Gen moun ki t ap tann moman sa, men jodi a moman sa rive. Gade, apati de 25 desanm, mizik la gen pou l soti. Tout moun ki te vle sipòte atis la, gade, pase sou TikTok la, gade anlè a, w ap jwenn link. Apati de 25 desanm a 4 è edmi, mizik la gen pou l soti. Gade, pa bliye, ale sou TikTok la. Gade nan anlè a, w ap jwenn link YouTube la. Abòne. Nou gen yon challenge nou pral lanse. Tout moun, ke w te kokobe, ke w pa t kokobe, patisipe nan challenge lan. Moun ki fè plis view a, ou gon kado. Ok? Moun ki fè plis view a, ou gon kado. M konnen Ayisyen renmen sipòte moun. Pa bliye, Dibengo te fè mizik li nan lang afriken. Nou te pale anpil paske nou pa t renmen l, paske n se Ayisyen. Men jounen jodi an, mwen menm mwen fè mizik mwen pou Ayisyen. M fè mizik mwen pou Ayisyen k ap pase mizè nan Sendomeng. Mwen fè mizik mwen pou peyi m ki ap mal fonksyone, paske m ta renmen peyi m chanje. Pa bliye sipòte nou. Non atis la se Jenlove, nou konnen sa deja. Toujou abòne avèk paj YouTube mwen, toujou abòne ansanm avèk paj TikTok mwen pou w jwenn tout sa ki gen pou vini yo. M renmen nou anpil, ok? Dimengo t ap chante nan lang afriken, nou te pale l mal, nou pa t renmen sa, men jounen jodi a mwen menm, m chante an kreyòl. M konnen jenès la ap sipòte m e m konte sou sipò nou tou. Gade, gon challenge ki pral lanse. Pa bliye moman sa, 25 desanm a 4 è edmi, mizik la gen pou l lanse. Nou gen pou n lanse mizik la epi n ap tou lanse challenge. Pa bliye patisipe, pa bliye pataje, pa bliye al abòne pou sipòte atis ou a. Nou renmen w anpil, nou renmen w, nou love ou, ok, nou renmen w, nou renmen nou anpil. Mizik sa, tout Ayisyen sipoze tande l. Leta peyi m sipoze tande l. Paske moman an rive pou nou libere, moman an rive pou Ayiti libere, moman an rive pou Ayisyen mete tèt ansanm. Ayisyen, ann met tèt ansanm pou n tounen lakay. Pa gen moun pou nou rele, pa gen dirijan pou nou ta adrese, yeah. N ap mennen yon vi, yon vi ki konplike. Ayisyen dlo nan je, bouch fè n pa sa pale. Touye n anraje lè yo vle, chire drapo nou lè yo vle, antre lakay nou, fè zak sou nou, retounen lè yo vle. Yo rakonte.